Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo sa. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou ki pa long. Se kòman ou kapab mete yon videyo nan stati WhatsApp ou ki dire plis ke 30 segond. Pa bliye, nou konnen nou sou chanèl DJ Remy 201 la. Ban m yon like, abòne ak chanèl la. N ap tounen pou plis detay. Ok, pou nou kontinye, n ap di mèsi a ou menm ki like e pataje videyo a pou nou. E pou mete videyo ki plis ke, kòmsi, pou mete yon videyo tout antyè nan stati WhatsApp ou, w ap klike sou Play Store pou ka telechaje yon ti aplikasyon. Lè w rive sou Play Store, w ap klike nan barre de recherche la, WhatsApp. WhatsApp. WhatsApp GA. Si nou wè de aplikasyon tou afiche anba, n ap klike sou li pou nou ka al download li. Wè la, mwen te telechaje l deja, ou menm w ap bezwen telechaje aplikasyon sa. Kòm mwen te fè sa deja, mwen m ap just ouvri l la. Lè w rive la, w ap peze sou kote w wè l di Get Started. W ap di, telefòn ou an ka di w otorize ou menm. Sa depan de lang telefòn ou an ye. W ap bay aplikasyon pèmisyon avèk telefòn nan, w ap di allow. W ap otorize l ankò. La a, mwen menm mwen gen plizyè WhatsApp sou telefòn mwen an. E sa k fè w wè l monte konsa, li di m WhatsApp, li di m GB WhatsApp, li di m WhatsApp Business. A vrè di la, mwen menm, sou WhatsApp mwen vle montre nou. M te ka montre nou li sou nenpòt WhatsApp, men mwen menm, WhatsApp prensipal mwen an se GB li ye. M ap klike sou GB WhatsApp. Lè m rive la, m ap klike sou OK. M ap klike sou Turn on, a vrè di la, m ap tou ouvri l. La, si n ap gade la, aplikasyon an fè plizyè bagay. Ou ka mete audio, kòmsi, alèd de aplikasyon sa tou, ou ka tou mete mizik sou WhatsApp ou, sou stati WhatsApp ou. Ok, lè nou rive la, kòm se stati WhatsApp nou bezwen mete, n ap klike sou video stati. Epi la, mwen menm, m pral sou galeri telefòn mwen an pou m ka jwenn tout bagay yo. Kote m pral jwenn videyo tou. La, m ap monte pou m ka chache yon videyo ki long pou m montre nou sa m ap montre nou an. Si n ap gade la videyo sa, m ap pran yon videyo ki 3 minit 49 segond. L ap tou koupe videyo a pa 30 segond pou ou, lè sa ou p ap nan bezwen al koupe l ankò. M klike sou li. Lè nou gade la, li di w, men m montre nou videyo a 3 minit 49 segond. Men w t ap bezwen al koupe l ti bout ti bout, dèfwa moun nan konn ap met yon videyo sou stati li. L ap met ti videyo a epi dèfwa li te di yon mo deja, li koupe l menm kote li sot koupe l la. Dèfwa moun nan konn an difikilte pou l koupe yon videyo ki long. Men aplikasyon sa l ap tou koupe l pou ou byen e gade kòmsi se yon fim ou t ap gade san fim nan pa janm kanpe. N ap di share to WhatsApp. WhatsApp. M ap klike sou mon stati WhatsApp paske se stati m ap fè. Si m t ap voye l bay yon moun, m t ap ka toujou voye l bay yon moun la. La a, si w ap dekri videyo a jan w konn mete yon, kòmsi ou mete yon kòmantè ladan nan, ou te ka fè l. Kòm mwen m pa bezwen sa, m ap klike sou anvwaye, m tou voye l. La, videyo nou gentan byen e bèl nan stati nou la. Lè nou fini la, n ap tounen pou n al verifye èske videyo nou an mete nan stati nou an vrèman. N ap tounen, mwen m fè gran bak. La a, nou wè m gen plizyè WhatsApp vrèman. Si n ap remake la, men WhatsApp GB a. M ap klike sou li. Lè m ale nan stati la, n ap wè men videyo mwen te mete a. Men videyo mwen te mete a, mezanmi. Videyo a koupe ti bout ti bout, 30 segond, san ke m pa bezwen tounen. Just bezwen al nan moute sou aplikasyon an. A vrè di, ti travay w ap fè sèlman, se sèlman al enstale aplikasyon an epi otorize l. Epi otomatikman ou fin fè sa, w ap just moute sou li, nenpòt fim ou met, ta pral met yon fim sou stati w, w ap just klike sou aplikasyon epi w al fè sa. La a, n ap gade nou wè, videyo m nan fini. Pa gen yon bout ki manke la. Pa gen yon bout ki manke la. Ok, mèsi tout moun ki t ap swiv videyo mwen. M espere wè nou nan yon videyo. Pataje videyo a pou nou, like, abòne ak chanèl la. Pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou plis videyo ke nou gen pou nou vin avèk pou ou.